Mon Dieu. Clarens, ban m di w, e de chèn sa, poukisa w mete de chèn nan kou w? Ah bon, manman, manman, bagay la sou stil li ye, manman, bagay la sou stil li ye wi. Wi, e pa manti manman, manman, e pa manti. On chèn nan kou l li sanble vòlè manman, e pa manti non bay. Ou menm, ou cho, ou cho depi m ap pale m w ap foure bouch ou nan bagay moun. Clarens, retire chèn nan nan kou w. Fè vin non zanmi, yo di retire chèn nan wi. M ap retire l wi, sa w gen la? Oh oh! E nan figi w m ta frape Clarens? Oh! Manman, e pa ou m ta bay bout li non manman, e pa ou m ta bay bout li non. E pa nan figi w, e pa, hein? Fè atansyon tande. Talè manman. Alo Biggy. Baz, yo sot vòlè telefòn mwen an wi. Ah! Yo vòlè telefòn ou an? Mon Dieu! E pa ti gason m te di pa soti a telefòn nan Clarens? Wi manman yo vòlè telefòn li an. Yo, si m konnen m te tande manman w menn. Ah yo man, m te di w pa soti a telefòn nan wi. Na pale frè. Manman yo gen rezon di bouch granmoun santi, pawòl nan bouch li pa santi an wi. Ah! Mon Dieu! Sa w vle di m la Clarens? Bouch granmoun santi vre mesye! Ah! Clarens sa w vle di m la? Sa vle di Clarens bouch mwen santi e pa vre? Sa ah sa vle di matant, sa vle di Clarens di konsa bouch ou bagay, bouch ou bagay. Sa m di an gon bagay ladan? Ooh m pa konn kisa pou m fè ansanm avèk Clarens. Clarens jodi a m pral touye w Clarens. Manman poukisa w pa fè m la manman?